Jodi a ki se jedi 11 desanm 2025, Le Collectif Haitiano en République Dominicaine ki se yon òganizasyon ki la pou denonse tout sa Ayisyen ap sibi an Repiblik Dominikèn, ebyen yo menm, yo mande la Pwokirè Jeneral de la Repiblik Dominikèn ki se Berenice pou l kapab mennen ankèt sur les violations des droits de l'homme en République Dominicaine. E de mèm, yo egzije ke biwo pwokirè jeneral la dwe pibliye yon deklarasyon e pran de mezi pou met fen avèk imigrasyon ki ap mennen operasyon san yon manda jidisyè. Selon yo menm yo di ke la DGM efektye kotidyènman an vyolasyon flagrant de la konstitisyon. Selon yo menm toujou yo kontinye pale pou yo di pa ayè, òganizasyon an mande yon rankont avèk la pwokirè jeneral Jenny Berenice Reynoso afin de promouvoir des actions institutionnelles visant à rétablir l'état de droit et démocratique et les garanties constitutionnelles des migrants et des afro-descendants dans le pays. Yo ta renmen rankontre avèk la pwokirè jeneral la pou eklèsi tout bagay nan jou k ap vini la yo. News, bon bagay.